Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Aswè a la nou gon kolèj predikatè. Anndan Woche w ye? Aswè a la nou gon kolèj predikatè. Tout nèg ap vin di m sa w viv anndan Woche a. Ò, ou ka di m fò w viv. Kiyès k ap pran la? Dabò la. Ah. Pastè Rico, m ba w avan. Vin di pèp la sa w viv anndan Woche a. Sa w viv anndan Woche a. Paske sa la, ba la mele aswè a la. Ann di alelouya! Ann nou di alelouya! Ann di glwa a Dye! Kriye glwa a Dye! M viv anpil bagay anndan Woche a. Konbyen moun la ki viv anpil bagay anndan Woche a? Premye sa m viv anndan Woche a, Woche a transfòme m. Woche a transfòme m. Jan w wè m nan e pa konsa m te ye. Men si m ka moun te ye byen jodi a e gras a Woche a. Dezyèm bagay, m viv anndan Woche a. M santi m an sekirite anndan Woche a. Konbyen moun ki an sekirite anndan Woche a la, en? Se sa k fè n ap di a tout moun k ap tande nou, si w esklav dyab, nou prèske woche sa a. E ou pa ka anndan woche a pou gaspiye. Ou pa ka anndan woche a pou lavi w fini mal. Ou pa ka anndan woche a pou elimine. Anndan woche a se reyisit total. Frape men w pou woche a, frape men w. Woy! Pastè Daniel Jean Baptiste vin di sa w viv de woche a. Paske mwen m deja di nou tout bagay wi. Anndan woche a m ye. Leve men nou kriye alelouya. Ann di woche a fè m byen. Di m santi m byen anndan woche a. Gade jan w wè m ye a e pa konsa m te ye. Gade se woche a k transfòme m. Gade se rara m te konn danse. Se bann madigra m te konn danse. M sonje m te fanatik yon ti bann yo rele gagòt. Chak dimanch, lè kanaval rive, gade fò m gentan lave tenis mwen, fò m gon ti boutèy plat dèyè pòch mwen, yon mouchwa mare tèt mwen. Sa w tande a, tout seremoni yo fèt devan m pou gagòt deplase, paske lè sa m te nan gagòt, lapè Bondye avè w. Men woche a retire m nan gagòt. Woche a transfòme m. E m ap di w aswè a woche a gen lavi ladan l. Depi w anndan woche a, ou pa ka echwe, pa gen echèk pou moun ki nan woche a. Lapè Bondye avè w. Anndan woche a, woche a se yon pla konplè li ye. W ap jwenn tout engredyan anndan woche a. Ke Bondye beni w. Ok m renmen tande sa yo ou te nan gagòt ou tande yon bagay gagòt bon depi sou non sa a èske pèp Bondye a la gagòt ou konprann ti bagay plat waw bon m renmen sa nèt pastè Michel ou te panse. Pastè Michel, sa w viv de woche a? An nou di glwa a Dye! Glwa a Dye! M viv yon pakèt bagay anndan woche a. Se anndan woche a m kwaze a papa mwen. Anndan woche a vin fè ke mwen menm se pitit degouden m ye. Men kounya la anndan woche a m kwaze a papa m vin dwat. Vin fè ke m gen 20 tan a yon sèl madanm. Anndan woche a. Wa! Papa m pa ka dwat anndan woche a pou m pa dwat tou. Ki fè ke anndan woche a m viv yon pakèt, yon pakèt bagay. Anndan woche a m pastè. Anndan woche a moun ap rele m papi. Ke Bondye beni w. Mesye bèl bagay aswè a la pastè Senswa. Ale, tout moun, tout moun, tout moun, ann di woy! E pa t konsa m te ye. Se pitit oungan m te ye. E dènye pitit mwen ye, mwen te ye. M ta dwe pran ason an. Men m santi si m te pran ason an, m t ap lèd anpil. Si m te al fè sa papa m t ap fè a, m t ap lèd anpil. Men kounye a, m jènjan. Anndan Woche a fè m jènjan. Gade jan w wè figi m nan la, m pa bezwen di w. Jan w wè figi m nan. Ou menm k ap suiv, ou menm k ap tande, kèlkeswa kote w ye a, w ap tande, w ap suiv, w ap gade m la, ou wè m ap ranje kò m. Nòmalman, m son ti woche. Pastè, e pa, m jwenn papa depi anviwon 31 an. M avèk woche a. M avèk yon ti woche. Kounye a li menm ankò, li fè m devni yon lòt woche nan Onavil. M ouvri kò m nan Onavil. Dyab m tande k ap fè ti bay pwoblèm nan Onavil yo. M ap pwograme yon bagay, yon kòwòt pou li. Pou m al leve l nan fyèf li, pou m al di l li pa anyen. Ann di o non de Jezi. Alelouya. Aswè a la w ap tande wi. Konbyen moun nan ki prè la? Konbyen moun k ap ouvri zòrèy yo la? Pastè Gensley, Pastè Gensley. Bondye beni w. Bib la di nan Efezyen chapitre 2 vèsè premye, Vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés. Aswè a m vin di w peche te asasinen nanm mwen. Jezi resisite m. Donk woche a li fè m pase de kadav a vivan. Bondye beni w wi. Donk si jodi a m p ap degaje movèz odè, se gras a woche a. Bondye beni w wi. E l fè m tounen pafen Bondye. Bondye beni w wi. Yes. Bondye beni w. M benefisye osi anndan woche a la sécurité éternelle. Donk si m pral nan syèl, se pa gras papa, se pa gras manman, se pa gras etid, men se gras a woche a ki gen lavi ladan l, ki resisite m e k ap pwoteje m jiskaske m monte nan syèl. Que le Seigneur vous bénisse. An atandan, avan m kontinye, m santi nesesite pou m fè yon, bezwen pou m fè yon apèl. Yon moun k ap antre nan woche a kòmanse vin avanse pandan y ap pale. Moun k ap rantre nan woche a, moun ki poko rantre, moun ki vle rantre nan woche a, moun ki vle rantre anndan woche sa a. E bagay serye n ap di w a la wi. Ou mèt kòmanse leve pou w vin avanse. Di ou menm w ap vin antre nan woche a aswè a. Konprann? Pandansetan, pandansetan, pastè Céline. Gade kijan m sezi, Bondye restore, èske se pa nan rèv mwen ye? Céline wi! Gade kijan m sezi, Bondye restore, èske se pa nan rèv mwen ye? Woy! Woy, gade kijan m sezi, Bondye restore, èske se pa nan rèv mwen ye? Bondye restore. Wi! M gen rezon m mwen menm. Paske mwen son etònman m ye pou dyab. Paske depi nan vant dyab ap fè plan pou m pat viv. Se wè l wè m viv. M toujou di sa, m temwanye sa. M se moun manman m la ki vin konvèti pa la swit. Men l te fè tout sa k depann de li pou m pat viv. Dyab fon jan, lè l wè l pa ka jete m, l al lopital pou l pran piki, li andomaje. S on moun ki vin di l konsa, m fè on revelasyon pou ou konnen nan mond pwotestan konsa ou konn di l. M wè yon moun ki di m pou m al di entèl, si ou pa kite pitit sa anpè, w ap mouri pitit sa ap viv. Ebyen men Celine, men sè Celine, kounye a m gen mikwo nan men m. Èske w la? Mesye! Gade, m te konn abiye, moun pa wè si, moun pa wè m. Kounye a nenpòt ti bagay m met sou mwen y ap di m bèl. Gade yon pwoblèm mesye. Gade, ou p ap konprann mwen non. Ou p ap konprann. Men, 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 m vin jwenn papa m. Li, li, m toujou ap di l pa bliye non. Jan m te vin jwenn ou an. Genlè gon ti foto fò m bay, mete l pase. Lè w tande entènasyonal ap di sè Celine, e sè Celine, se anndan woche a wi. Èske w la? E woche a e pa nenpòt ki kote non. Se anba papa m, pastè Amel Lafleur wi. Èske w la? M pa t dwe moun, m pa t gen avni, m pa t gen esperans. Levanjil anndan woche sa fè m kichòy. Ann rele alelouya! Bon, kounye a m manman de pitit annatandan, anndan woche a. Li ka preche wi, ou pa wè li ka preche? Yes, yes, yes. Ann ale, pastè Adnons, Mas Adnons. Well, anndan woche a genyen wi. Ann di sa, anndan woche a. Qu'il soit comme la balle. Avanse! Avanse! Avanse, avanse! Avanse, avanse! Anndan woche a, m aprann distenge dezi lachè e dezi lespri. Anndan woche a, m aprann konnen lachè a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Anndan woche a, m aprann konnen ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Woy! Se anndan woche a m konprann ceux qui vivent selon l'esprit s'affectionnent aux choses de l'esprit. Ah, se anndan woche a m vin kite kondi madigra. Fè 7 jou a dan m pa bwose. Anndan woche a m aprann met rad. Anndan woche a m konn sant deyodoran. Se anndan woche a m ranpe m rive anba papa mwen. Èske w tande yon bagay? Kòman w fè 7 jou w pa bwose a? Mesye deyò a genyen wi mesye. Men sa levanjil, men sa woche a. Alelouya. Mwen pa t anyen lè l te jwenn mwen, avèk amou l li sove mwen, li renmen m, se sa sèlman m ka di. Bondye beni w. M sonje lè m te kay manman m te jèn fi. Yon jou manman m te di m konsa, ou pap anyen ou menm. A ou menm, a on vòlè pou rete. M te di non manman, m pap ret a on vòlè. Bondye m ap sèvi a ap marye m avèk yon sèvitè. Efektivman vre avan manman m mouri, manman m vin wè m Grande Rivière du Nord. Li di m ta, Ou m te di w on pawòl, pawòl la reyalize vre, pawòl ou pa tonbe atè. Lè l wè jan mari m ap viv avè m, ap cheri m. Anndan woche a, Leseyè ban m on bon mari. Leseyè fè m kado twa pitit. M sonje lè m te nan pwotestan, m te renmen avèk yon pastè. Manman pastè a te vin kote m, li di m konsa, w konn sa k pase? Si w marye ak pitit mwen a rad maryaj la w ap antere. Ebyen, lè Bondye te ban m papa m, pastè Amel Lafleur, m t al jwenn li pou l te retire malediksyon sou mwen. Epi papa m kondui m, li kondui m vè woche a. Lesenyè marye m, manman mari m, li renmen m. Okontrè, papa m, pastè Amel di, Dani, ou se yon fi beni, paske moun pa konn antre nan fanmi gason pou yo apresye w konsa. M beni non Lesenyè pou woche sa a anndan woche a. Li ban m twa pitit anndan woche a, li ban m mari. M gen 18 an de maryaj avèk mari m. M poko twonpe l, se anndan woche a. M beni non Bondye pou sa. Wè, madan pastè Idrès. Tout madan pastè isi a fò w konn pale. An nou kriye alelouya! Alelouya! Tonbe kraze dyab! Tonbe kraze dyab! Bondye beni w. Mwen beni non Lesenyè. Anndan woche a, m te yon ansyen pwostitisyon nan mond pwotestan an. Men woche a pran m, li transfòme m, li fè jodi a mwen se yon kretyèn e m se yon madan pastè. E anndan woche a, Lesenyè konsève m, mwen gen 25 an de maryaj, m ap viv avèk yon sèl mari. M konseye w ret anndan woche a, se la k gen lavi. Bondye beni w. dife. Ok, gen, pandan pastè Jean-Philippe. Bondye beni nou. Mwen beni non le Seigneur pou gras li. Mwen te yon jèn fi, mwen soti andeyò depi a 16 an. Depi lè mwen vin rankontre avèk liy levanjil sa, mwen antre anndan woche a. Mwen, Jezi fè m gras, li fè m kado yon bon papa ki ap moutre m kòman pou m fè levanjil anndan woche a. Moman jodi a, m se yon madam marye. Jezi fè m favè l marye m avèk yon pastè. Moman jodi a, Jezi fè m kado de pitit anndan woche a. Jezi pran swen fanmi an anndan woche a. Mwen beni non Lesenyè pou gras li o non de Jezi. Yes, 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 yes. An nou di glwa a Dye. Yes, nou gen la. E pastè Glézil Vilner. Ah, pèp la nan men w. Leve men w kriye alelouya! Ah, m pa tande w, m pa tande w. Kriye alelouya! Wi, li fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen, Bondye nan fè. Kriye li fè. Alelouya. Dye fè. Jezi. Wi, li fè l pou mwen, Bondye nan fè. Ou pa ka konprann mwen, paske ou pa nan plas mwen. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. Temwayaj yo anpil, anpil, anpil. Soufrans yo pa piti. Alelouya. Espwa te sanble fini, fini, fini. Men Bondye leve men li fè, li fè. Alelouya. Bondye fè. Mèsi Senyè. Fè pou mwen, Bondye nan fè. An nou kriye alelouya. Leve men w kriye alelouya. Di Jezi reyèl. Jezi fidèl. Bon, m estime ke sware a ap twò piti pou m ta eksplike w mwen menm sa m ap viv anndan woche sa a. Depi nan konsepsyon m, non m te gentan enskri anndan woche a. Bondye beni w. Manman m t ap travay nan zòn Babyòl. Kan yon madanm ki te rele Madanm Asboun pou 15 pauvre goud. Lè sa l te ansent mwen. Lè manman m aprann li ansent mwen, l ap pran medikaman, l ap bwè remèd pou l jete m. Ou pa la avè m. Gon lè l fin bwè yon medikaman, li moute yon eskalye, li vole anba, pop! Epi l souke vant li, m kole pou pi rèd. M pa t sipoze la. Men Jezikri, nan gras li, nan pwisans li, a men fòt e a bra etandi, m ap viv. M konvèti a laj de 15 an. M se youn nan moun avan m te konvèti m te trè chich. Men Woche a di, m gen wout m pral fè avè w. M gen moun m pral ba w jere pou mwen, fò m retire dyab sa anndan w. Sou premyè ane konvèsyon m, Jezikri retire dyab chich sa anndan m, li ranplase l pa la liberalite. An nou bat men pou Jezi. Pa kont, si l di w pastè, ou dwe gen amou nan kè w. Ou dwe se yon moun ki liberal. Mwen gen 29 an de konvèsyon. M kwaze avèk yon fragman de woche a, ki se papa m, apot Ramel Lafleur, an 2002. Ane a fè m 20 an bò kote l. M santi m plis ke trè byen anndan woche a. Dyab jire, li sèmante, li di l ap manje Glezil Viner, mwen tou m jire, m sèmante, si l kapab, l a vin pran m anndan woche a. M tou de menm, levanjil la se yon konba l ye. M ap mouri nan sa m renmen an. Dyab di Glezil, m ap manje w kanmenm wi. M di avan w manje m ap manje w mwen menm. Kote w wè m ye la a? Mwen apèn gen 43 zan. Gade m byen pou w wè. Gade m byen pou w wè. Gade m byen pou w wè. Bon, ti frè m ki fèt dèyè m, lè moun wè l yo panse l pi gran pase m. Ti frè m. Woche a rajeni m. Paske depi a 15 an m anndan woche a. Dezyèm gran mèvèy li fè, dyab di misye nwi m twòp, m ap elimine l. M marye 7 out 2010, demon kidnape madanm mwen. Kounye a m gen 11 an. M san madanm. Men m plen Jezi nan tout lespri m, tout nanm mwen, tout kò m. E sa ki bèl la, youn nan bagay ke Kris fè pou mwen, m ka gade tout jèn fi, tout dam marye nan je kwa. Ya! Depi lè m te nan pwotestan, rive bò isi a. E pou m di w anndan woche a, m nan myèl la, gon siwo myèl m ap bwè, se li k rajeni m, gen rezen anndan woche a, gen lèt anndan woche a, gen lavi anndan woche a, gen sante anndan woche a, e l ban m yon jwa ki inefab. Bondye beni w, m anndan woche a. Kèt, gade yon spesyal aswè a non. Di moun bò kote w la gade yon spesyal. M ap viv yon spesyal. Yes. M gen yon madan pastè, mari l pa la. Se pastè Jean Augustin Reynold. Li menm l ap vin pale. Kòman w viv? Bondye beni w. Bondye beni w. Ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Wi, aswè a, se yon jou trè espesyal pou mwen, pou m rakonte nou ki sa k woche a. E anvan m ale pi lwen, m mande yon moun ki konnen w pa nan woche a, si w konn sa w konnen, chache woche sa a. Mwen menm, mwen fèt nan fanmi payen. Mwen leve nan legliz episkopal. Depi m tou piti, se la m grandi, m batize, tout bagay. Men a laj de 17 an, kòmsi m gen yon bagay k ap pase nan mwen menm tanzantan, m wè plas mwen pa la. Amèn! Epi finalman, m kite katolik, m kite episkopal, mwen rantre Pòtoprens. Mwen konvèti an 2001. Nan yon lakou pwotestan, pwazon rat. Amèn, amèn. Pwazon rat pwotestan ye. Pwazon rat li ye. Mwen fè 6 an ladan l, m t ap gaye pay. Bay, mwen te kesyè e trezoryè alafwa. Mezanmi m bay manti tankou rat. Pastè a fè m bay manti, siyen fo, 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 fo pyès pou l ka brase kòb avèk blan yo. Te gen anpil diri, m te konn ap bay diri. Men yon bon jou m gade, m reflechi, m di si m mouri finalman, e nan lanfè m prale. M di Senyè, m sonje lè m t ap konvèti, m te di w fò m sove. Finalman pandan m dòmi, mezanmi, mwen wè se kay bèje papa pastè Amel m ale. Mwen menm se nan sonj Bondye ban m pèsonaj la. Li montre m madanm ni, li montre m dènye pitit gason l. Epi menm semèn nan m leve m ap mande enfòmasyon, finalman m jwenn yon moun ki di m se Dèlma 19. Mwen leve m al Dèlma 19. Lè m al Dèlma 19, premye kantik yo chante pou mwen menm m potko janm konvèti. Mezanmi, kantik yo antre nan dan m kòm yon sewòm, kòm yon piki, kòm yon vitamin, epi dlo ap ponpe nan zye m. Alenstan menm m wè plas mwen pa nan bwat pwotestan an. On kantik sèlman, m wè plas mwen pa nan bwat pwotestan an. Finalman, m kòmanse mache, mache. Epi lòt bò a te gon prensip, depi w pa ka fèk vini, yo pou kouri pran w. M gentan al mande afilyasyon, paske mwen e la plas mwen ye. Jezi ban m plas, Jezi ban m moun ki pou mennen m nan syèl. E depi m fin rive la, men mwen jounen jodi a. Gade m pou w wè sa w wè. Amèn, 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 amèn. Amèn. Mwen gen 51 ane sou tèt mwen. Amèn. M gen 23 zan depi m ap viv on sèl nèg. Ke Bondye beni w aswè a. Alelouya. Anndan woche a pa gen gaye pay non. Alelouya oh seyè gade kote moun kap vin konvèti a hein ah moun ap fèm pale anpil kote moun kap vin konvèti a leve non leve vin vin avanse pa devan vin antre anndan woche a avanse avanse leve non silvouplè pou nanm ou leve non leve non leve non O non de Jezi. Sa w nap di w a, tout sa w nap di w a e preche. E mesaj kap preche la a wi. Moun kap di w kòman ou byen anndan woche a. Yes, yes, yes. Nou gen pastè Jean Blessy Julis kap di, kap vin di kòman l byen anndan woche a. Bondye beni w. Ann di waw gad on woche. Ann di waw gad on woche. Wi nou ka di sa. Byeneme, mwen fèt nan yon fanmi payèn. Mwen, manman m ak papa m ap sèvi dyab. Depi m timoun piti, m leve nan dyab. Manman m anjandre m, twouve manman m te gen posiblite, gen yon jou manman m deplase, li te a Pòtoprens, ale Leyogàn, l al nan yon fèt patwonal. Li genyen de frè li ki fè konbinezon yo kase kay la, yo pran tout sa n te genyen. Manman m, depi dè lò, tout fanmi an vann nan chanpwèl, tout fanmi an dwe mouri. Manman m oblije met pye l deyò pou l sove n. A laj de 15 an, m ap kouri dèyè yon bann chanpwèl. M ap kouri dèyè yon bann chanpwèl a inè di maten, manman m ap fè letou avèk mwen. Yo mennen m nan yon simetyè, yo benyen m nan yon tèt mò pou yo sove m. Waw! Sa pa sifi pou Satan. Papa m anjandre l nan dyab. Papa m dwe oungan pou l pa mouri, pou l sove nou. Li degaje li, l antre, li oungan. E de mwen yo dakò pou papa m oungan. E papa m prezante m kòm moun ke l onore. E lè l mouri, se mwen k ap ranplase l. Se timoun piti ke m ye. Tout dyab abitasyon, tout nan tèt tout moun dyab la monte, e mwen onore. M ap manje tout vyann, kabrit, bèf, m chita sou janm moun ki posede a, ke demon an. M ap manje vyann. Yo di m se mwen yo chwazi, se mwen pou ranplase yo, se mwen pou oungan fanmi an. M di Bondye m fini. M ap chache yon sekou. M te nan legliz pwotestan, m te nan legliz katolik, m di fò m antre pi fon. M ale, m pral fè m sakristen pou m sove. Letènèl di e pa la m ap tann ou. Gon jou manman m ap fè yon kandyawou, yo rele m pou m vin manje, pou m vin bwè san. M di manman jamè m p ap fè sa. M di m p ap fè l. M pa nan dyab, mwen se katolik, m pa nan dyab. Mwen di sa k te katolik la? E pa timoun ou ye, pa sou kont mwen ye, m di w se dyab pou sèvi. M kite manman mwen, m desann isit. M ap chèche yon refij. Mwen kontinye, e finalman, mwen, lè m ap chèche, m ap chèche Bondye, paske m te kwè ke nan katolik m ka jwenn Bondye. E li m te konnen se yo te aprann mwen. E finalman, Lesenyè gen yon jou l met men sou mwen. Pandan m pral fè m sakristen, li met men sou mwen, mwen konvèti. Woche a, m antre anndan woche a. E se la m pral jwenn refij. E se la m pral jwenn yon sovtay pou nanm mwen. Pou m kouri echape pou dyab pa manje m. E tout dyab yo soti pou yo manje m. M vin nan levanjil, m konvèti nan legliz de Dieu en Christ. Mesye, dyab pa vle wè m. Dyab fè m kwaze yon masonlòj, Lopez d'Autriche, évêque Lopez d'Autriche. M vin konvèti, m konnen m jwenn refij, bon refij. Lè m kwaze ak misye, misye renmen m on ne peut plus. Misye di m ap fè w pastè. Li di m ap fè w pastè. M reziste, m redi ak misye, m reziste, m fè tèt di ak misye, finalman m pastè. E misye enpoze men an, depi lè a m kokobe, espirityèlman, m fini. Mezanmi, gen de lè, lavi m pa santi lavi m gen sans. Malgre m pastè. Gade se fanm mwen wè. M anndan legliz m pastè, moun yo fè konfyans, e fanm mwen wè. M ap di w, Bondye pran m lwen, byeneme. Woche a, li rale m lwen. Si w wè m la jodi a, e pa yon senp afè, se yon mirak ki fè m la. Paske m te dwe pèdi, m te dwe fini. A 17 an, m gen 3 fanm. 2 madan marye avèk yon jèn fi mwen renmen. E 2 madan marye yo toule 2 bon zanmi, pa gen youn ki konnen si m renmen avèk yo. M fini nan pwostitisyon. M pa t moun ki te dwe sou moun. Men woche a, li transfòme lavi m. Li chanje lavi m. Lè m rankontre ak Bondye, li chanje, li dispoze chanje lavi m. Li deside chanje lavi. M ap di w mwen m sensè. E Bondye m ap chanje. M ap chèche Bondye. E finalman, Lesenyè di m, w ap peri wi. W ap elimine wi, si w rete la a. Lesenyè di m, chèche yon kote. Mete yon moun serye sou tèt ou. E mwen, pran baton pelerinaj mwen, m ap chèche. M ap chèche, m ap chèche, m ap chèche. E finalman, Lesenyè di m, e la a, nan pòt etwat. Se pastè Amel pou vin jwenn. Se li k ap ede w, se li pou sove w. Se li pou ede w pou ale kote w vle ale a. Se syèl mwen te vize. Amèn. Men dyab ban m fanm, li mete moun sou wout mwen pou l devye m. Men finalman, m trebiche, men Lesenyè fè m jwenn wout la. La vrè wout. Mwen jwenn li, le vrai chemin, mwen jwenn li. Donk anndan woche a m jwenn anpil bagay. Mwen sove anba dyab. Dyab pa dechire m, pa fini avèk mwen. E finalman l ban m sali etènèl. E sa k fè m di, waw, gad on woche. Se m pa t pou moun, m pa t dwe la. M pa moun ki te dwe kanpe ak mikwo nan men m. Se yon vakabon m te ye, se yon pwostitiye m te ye, se yon bandi m te ye. Men Jezi sove m. Li vini rale m, li mete m anndan woche a. Anndan woche a, m jwenn tout bagay. Lè m te vini tounen yon ti granmoun, te yon ti granmoun, yon ti lepè. Kounye a, sa w wè? Gade m non, sa w wè kounye a? Jèn gason, woche a rajeni m, li fè m yon lòt moun. E anplis, li ban m manje, li ban m myèl, li ban m vyann, li ban m lèt pou m bwè. Ke Bondye beni w. Anndan woche a. Pa gen mal. Pa gen mal. Pa gen mal. Pa gen mal. Pa gen mal pou lanmou. Pastè Blanc Elie, sa w viv? An nou di gad on woche, gad on woche, gad on woche, gad on woche. Gade moun bò kote w la di gad on woche, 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 gad on woche! Woy! Mesye, woche sa gen bagay ladan l. Woche a sot lwen avè m. Ansyen nèg Kafou Peyan. Ansyen nèg Dèlma 6. Ansyen nèg ri Sen Maten. Nèg ki te vwazen m nan vòlò yo mouri. Èske w la avè m? Gade, m pa t konn abiye nòmal. Se gwo, gwo jeans byen laj ki tankou panta jip ki ka pran nenpòt 20 mamit diri. Gade yon woche nan! Gade yon woche nan! Gade yon woche nan! Pantalon m pa t janm ka ret nan tay mwen. E la! On gwo vye bòt jòn nan pye m. M met pansman ladan l. M ap mache de bò, mache de bò. M konn se yon afè m te ye. M ap mache rale, mache rale, vire kò m. Gade yon woche non mesye! Gade yon woche non mesye! Gade yon woche! Èske w la avè m? Pa nèg te konn fè mastibasyon tankou m. M te konn leve nan nwit ap manyen kouzin mwen anba anba. Men m kwaze a woche a. Li transfòme lavi m. M pa leve nan nwit ankò. M pa al tcheke kouzin mwen ankò. M pa al manyen kouzin mwen ankò. Tout sa se woch. Èske w la avè m? Woche a chanje lavi m. Ou la avè m? Anndan woche a, m pa t moun ki te dwe fiyanse. Èske w la avè m? Men kòm m anndan woche a e m gen yon bon papa, ay! Lapè Bondye avè w. Woche a pase avè m. Èske w la avè m? Li marye m. Èske w la? M pa gen bil anndan woche a. M pa gen bil. Èske w pa konprann sa m di w la la? M pa gen yon madanm k ap ban m bil, k ap ban m tèt chaje, k ap ban m pwoblèm, k ap pale anpil, k ap gate resèt anndan woche a. M pa genyen. Èske w la avè m? Gade yon woche, gade yon woche, gade yon woche, gade yon woche. Ban m di w yon bagay. Ou wè woche sa a? Ou ka lach epi l transfòme w vin brav. Ay! Pa nèg te lach tankou m konsa non. Ban m di w yon bagay, m te tèlman lach, depi m tande yon bwi, se nan yon kay an tòl m te ye, kounye a woche a mete m nan dal beton. Èske w la? Depi m tande yon bwi sou do tòl la, m antre anba kabann nan. M rale dra m kouvri tout tèt mwen. Dra k sou kabann nan, m rale l, m fè l bare kabann nan. M prèske fè yon sèl a mi an. Èske w la avè m? Men woche a lage yon bagay anndan m. Èske w la? Woche a lage m Site Solèy nan ane 2004. Èske w la avè m? Anba katouch, anba bal, kwaze a Evens ti kouto, al nan baz Boston. Preche l lapawòl. M di jan w wè w fè san koule a, si w pa konvèti, san w ap koule tou. M rale bib, m di Evens, men bib. Èske w la avè m? Anndan 3 zè di maten, m ap preche nan Site Solèy. 4 è di maten, m ap preche nan Site Solèy. Kanpe sou do kay, tankou moun fou. Anndan! Gade, gon dimansyon anndan woche a. Ou ta batay a lyon, ou ta batay a cheval, ou ta batay a elefan. Woy, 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 woy. Ou ta, ey! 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 Alelouya! Ooh, bagay la gou aswè a la, li gon lòt gou. Hein, Pastè Deglas, sa w wè? Kisa w jwenn, kisa w jwenn, kisa w viv anndan woche a? Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Wi, si w ka wè m kanpe la jodi a, se pa manman, se pa papa k fè sa, se woche a k fè sa. Pou mwen menm, premye sa woche a gen ladan l se yon nas. Se woche a se lanse l lanse nas la. Andedan Côte de Fer nan sidès pou l ramase nan mitan 6 pitit jiska mentenan sèl mwen menm sèl ki anndan woche a. Dyab kanpe pou l di, an, se ou menm sèlman m pa ka donte, w ap konnen. Woche sa a, lè m lekòl, tout elèv ap etidye tèt anba konsa nan fèy. Mwen, m etidye konsa. Sa vle di pou ki rezon? Pou m pa avanse, y al ka ougan avè m, yo fè yon resèt ze, mete yon ze nan bouch mwen, yo di m pou m pa malad ankò. Chak egzamen, dan fè mal. M kanpe konsa, men gwosè machwè m, m ap etidye. Jodi a, m gen dan nan bouch mwen, m pa menm gen mo dan, woche a k fè sa. Tout moun rache dan nòmal, men m se dan fè mal ki rache dan m. Anndan woche sa a, chak m fin nan primè, m pral nan segondè, kounye a m gon lòt pwoblèm. Yo di gon lòt bagay pou yo fè pou mwen. Yo wè m gon maladi anfle, kounye a al ka yon lòt ougan avè m. Tout sa m ap di w la, nan pwotestan ame selès wi, e pa nan payen non. Men pwotestan ame selès egal pi mal ke payen. Kounye a menm, yo fè yon lòt bagay pou mwen. Yo di m konsa ke pou m ka bon, m te men gwosè m anfle. Yo di fò yo fè yon remèd avèk poul, avèk yon kòk. Depi yo fin fè remèd ak kòk la, ebyen, m pa gen lòt bagay. Depi m rive lakay mwen, se kouche avèk poul. E si w ka wè m jodi a, m marye, m gen madanm, m gen pitit, sa vle di se woche a k retire m kote m te ye a. Sa vle di si w wè m kanpe konsa la, se pa mwen k fè sa, men se woche a k fè sa. Lè m rive kounye a, lè m vin isit ankò, m al tonbe ankò nan yon bagay masonlòj. M di non, sa se pa la m. E lè kounye a an 2005, desanm 2005, m rive nan Dèlma 19. Gon etid k ap fèt, di wa, a, an pwovens pwotestan, tout moun pral nan syèl. Menm nenpòt sa w ap fè a nan syèl ou prale. M di, o, apa m potko konvèti? Menm jou a, m di, oke, jodi a m fè yon vòltefas, mwen konvèti. Ebyen, si w ka wè m kanpe jodi a la, se woche a k transfòme m. An 2011, m fin marye. Lè m fin marye, yo di nan ras moun marye yo, fi sa yo p ap fè pitit lè yo fin marye. M di avèk Jezi, papa m, pastè Amel Lafleur a, n ap gen pitit. Tout sè madanm mwen, pou yo gen pitit, y al fè pitit la avan yo marye. Paske yo konnen aprè yo p ap ka genyen. W ap wè jodi a, si n gen de pitit, se anndan woche a, sou do levanjil. Sa vle di ou menm ki kanpe la, ou wè w ap, ou ta vle ebranle, ou pa bezwen ebranle, ou mèt kanpe sou woche a, w ka avanse. Si jodi a, ou wè m gen vès sa sou mwen la, vès sa w wè a, m pa konn poukisa m te mete l. Avè l m te marye. Kounye a menm tache l pa ka tache m. E pa lòt bagay ki fè sa, woche a k fè sa. Men woche a ka pase avè w. Kèlkeswa sitiyasyon w ye a, ou pa bezwen pè. Se kare kò w sou ènmi an. Avanse! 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 Se pa yon reklam fiktif n ap fè non, se yon reyalite n ap temwaye. Pastè Serge Sainté, pastè de legliz de Canaan. An nou di alelouya! An nou di m rayi w dyab! M rayi w dyab! M rayi w dyab! Si m la jodi a, m anndan woche a, m pral ba w 3 aspè sèlman. Paske aprèmidi a pa t ap ase pou m ta eksplike w. 3 aspè m pral ba w. Anndan woche a, m te fèt nan pwotestan. M nan gwoup m pral chante, aprè m sot nan gwoup la bib nan men m, chan desperans nan men m, epi m resevwa yon kout fil, m al andeyò, m al nan otèl. Men akoz m ap chante nan gwoup, m pa ka pran sentsèn, epi m ap mache nan otèl. Se akoz woche sa a fè m kite otèl ankò. Bondye beni w. Woche sa fè yon pil bagay pou mwen. M te vòlè. Yon gwo vòlò m te ye. M konn vòlè, gen bagay m konn vòlè. M konn al vòlè tomat pou m fè manje. Tomat, m konn vòlè tomat. Antre kay moun al pran tomat, al pran kalalou moun. Pou m al fè manje. Men woche sa, kounye a m ap bay 7 moun manje chak jou. Woche a k fè l. M pa vòlè tomat ankò e kounye a m ap ede moun. Ansyen vòlè tomat, ansyen vòlè kalalou. Men kounye a, ansyen vòlè, woche a transfòme l. E l ap bay lòt moun èd, l ap bay moun manje. M ap ba w twazyèm aspè a. M te nan fakilte, m pa t janm fonksyone kòm moun. M lekòl depi m wè moun m kache. Depi m gade w m wè e pa plas mwen m kache. Men Woche a, depi m vin anndan Woche a, m rankontre a papa m, m vin ka wè moun, paske depi m te wè moun m te anvi kouri. Men depi m vin nan woche a la, menm m gen nenpòt 200 moun devan m. Gras a woche sa. Gras a woche sa, li ban m madanm, paske m pa t janm konnen m t ap gen madanm. Paske nan fanmi m te soti, m pa janm konnen m t ap gen fi nan vi m. Men depi m vin nan woche a, li ban m madanm wi. Si w ta wè nan fanmi m soti, e pa vye sa, e pa Sèj, e pa Sèj ki t ap gen madanm. Sa w wè k kanpe devan w nan, se yon restan moun ki te la. Jezikri repare l. Li ban m madanm, li ban m 3 pitit. Anndan woche a. Anndan woche a, li gradye m pastè. M pa t janm konnen m t ap pastè. Anndan woche a, wi. Si w wè m jodi a, m kanpe devan w, se gras a woche a ki fè m kanpe devan w. M jwenn bèl jèn fi, men gras a woche a, m pa ka kouche yo ankò. Se woche a k mete m sou moun. Ke Bondye beni w. An nou kriye alelouya! Gloire à Dieu! Donc ce rocher est merveilleux. Bondye beni w wi. Ce rocher est merveilleux. Youn nan bagay ki epate mwen, ki etone mwen. Kòman m fè mwen menm mwen jwenn woche a? M pa ka konprann kòman fè mwen menm mwen jwenn woche a. Se menm jan pou kòman w fè nan woche sa a? Nan fanmi w sòti, nan zòn kote w sòti. Kòman pastè Amel fè nan woche sa a? M pa ka konprann sa. Kòman fè se mwen k nan woche a? Nan zòn bò lakay mwen, anndan Mapou, nan zòn Dyòt, tout jèn gason la, depi yo fè preparatwa 2 e sa k te genyen, se Sendomeng yo lage kò yo pou y al koupe kann nan batey. Epi, gon rive yon nivo, si w fè frekan, ou koupe tèt ou. Li di ke la, men kòman m te destine pou m ale. Gon koub ki fè. Gon trajektwa k fèt, lage m nan Pòtoprens, ki fè m pa mouri Sendomeng nan batey. Nan batey. Gon bagay ki pase. An nou di mèsi Senyè. Mèsi bon Jezi. Aswè a e sa m vle konprann. M ap gade patou pou m konprann èske se mwen k la a? Èske se bon? Konbyen moun ki pèdi? Konbyen moun ki fini? Konbyen moun ki deyò a? Ki devye, ki dejwe? Ki pa t jwenn woche sa a? E woche a se pa yon woche ke w ap twouve au coin des rues. W ap jwenn lavil. Woche a kote l ye a, kote l kache a, se yon revelasyon k pou mennen w ladan l. Kòman m fè twouve revelasyon an? Legliz la, Bondye beni w. Jezi se tout bagay pou mwen. Lapè, lajwa. Se li ki fòs mwen tou. Mwen ta tonbe. Lè m ap swiv li, mwen pa. Li veye mwen. Mwen pou jou. Jezi se tout bagay pou mwen. Lapè, lajwa, lavi. Se li ki fòs mwen toulèjou. Mwen ta tonbe san li. Lè santi m tris, se li m chèche. Si l pa jour, épreuve chaque jour. Malheur, pou bienfè, Li voye solèy a lapli. Amèn, amèn. Li ban nou rekòlt la. Solèy, solèy, lapli, rekòlt. Li voye, li voye solèy a lapli. Li ban nou rekòlt la. Amèn, amèn. Li voye, li voye solèy a lapli. Li ban nou rekòlt. Solèy, rekòlt. Li voye. Li ban nou solèy, li rekòlt. Bondye beni. Bondye beni w. Dans ma famille, on m'appelait Coucou Dindin. Dans ma famille, on m'appelait Coucou Dindin. Papa m ak manman m gen sèt pitit. Se mwen yo rele Koukou Denden. Sa vle di mwen k pi lèd. Nou pa konn koukou, nou pa moun andeyò. Koukou a, yo di se yon bèt ki lèd. Yo tou rele m Koukou Denden. Lè m ap grandi, m leve m jwenn papa m, granpapa m nan fè dans, ap manje tchaka, manje lè sen, lè sen lè mò. Lè m gen konesans, mwen jwenn souvan papa m ap pran m pou al devan lanmè, l ap pase yon bagay sou mwen. M te panse se yon afè. Poutan se konsakre l t ap konsakre m avèk lasirèn. Mwen te gen yon pwisans pwostitisyon sou mwen. M kouche poul. M leve mete sou yon kabann yon kabrit. M kouche moun fou. Se yon granmoun, yon granmoun yo te rele Madan Loden. Moun Zetwa ap tande m, yo konnen kiyès ki Madan Loden. Se yon granmoun ki tèt li pa dwat. Depi w pote 5 kòb ba li, ou kouche l. M sonje m kouche Madan Loden. Pou 5 kòb. Ki kote m jwenn 5 kòb la? Bò lanmè m al grate, m jwenn 5 kòb. Bondye beni w. Mwen sonje gen yon tonton m avèk yon kouzen m ki voye m nan mòn. Moun ki konn Lagonav, yon zòn yo rele Tou Siwo, pou n al chèche mango. Nou kwaze avèk yon jèn fi fou. Nou kouche l bò dlo a. Mwen m ak kouzen m nan. M liyen pou m kouche kouzin mwen. M pa t bon menm. E mwen te vle, paske nan zòn bò lakay mwen se yon zòn ki mistik. De tanzantan ou tande yon jèn gason ap tonbe, de tanzantan ou tande yo bay youn yon kout poud, de tanzantan ou tande youn pran yon kout zonbi, tout moun pè. Menm dyaspora pè vin nan zòn nan. Paske gen plizyè dyaspora ki vini fè evolisyon nan zòn nan, yo touye yo. Mwen menm, m te kòmanse ap aprann mistik. Gon moun ke m te tande k tèlman pwisan nan mistik, m p ap lonmen non ni. M te vle pou m tankou l. Paske yo konn al chèche l nan legliz kote l te ye a, li tounen yon pat fig. Ah, kite bagay la m di. Bon, kite sa la, non legliz katolik. Ou la? Donk w a konprann sa m vle di. Li tounen yon pat fig. Militè vin chèche l, yo pa jwenn li, li tounen yon pat fig. Donk m te epate de moun sa, m te vle konsa tou. Lè m kòmanse tande levanjil, depi nan payen m di fò m sove e fò m fè yon levanjil serye. Depi nan payen m wi, m di fò m sove e fò m fè yon levanjil serye. Lè m tande temwanyaj de moun ke Bondye ap fè eksperyans ansanm avèk yo, dyab ap tonbe devan yo, m te kòmanse gen plizyè priyè m, priyè orezon de Sen Chalmay, priyè Sen Batòl. M rale yo, m met tinè sou yo. Mwen al bay priye pou mwen nan legliz e 18 me 1994. Depi lè a, m ap travay pou m fè levanjil serye. Lè m ap li Bib, m wè David te konn jene. Bò lakay mwen, m pa janm wè kote moun pral jene. M tonbe nan fè 3 jou de jèn. Pandan m ap fè 3 jou de jèn nan, m ap rankontre a de gwo fòs mistik. Epi sou twazyèm jou a, dyare pran m, m pa ka jene ankò. M ap rankontre avèk de gwo fòs anba lanmè k ap lanse reyon sou mwen. M pa gen moun sou tèt mwen non. Le Seigneur pèmèt ke mwen surviv. E m tèlman te ka detwi m, mande Satan batay. M di Satan kare kò w. Lè sa a m te ka gen yon dezan konvèsyon. Mwen livre tèt mwen pou Satan manje m nan fouk. E m kwè wi. E pa kwè m pa kwè non, m kwè. M santi m gen bagay sou mwen. Ah. M santi m gen pawè sou mwen. Bondye beni w wi. Jiskaske demon an frape mwen. E pa anyen l fè non. Mwen rankont, m wè m nan yon zile, nan mitan yon lanmè, m tande yon bèf k ap gwonde nan yon touf bwa yo rele mangle. M ap mache pou m al gade, paske m di w m pa pè anyen. Kisa k ap rele a? Lè m parèt, m wè se yon dragon k ap gwonde tankou yon bèf, epi m lonje men sou li pou m di, Le sang de Jésus. Pandan m ap di le sang de Jésus an, m pa enkyete, m kwè nan sa m ap di a. Epi bèt la vole an direksyon de mwen menm, m fè sa, epi je m klè. Leve m leve, m pa jwenn anyen sou mwen. M dawonn. M plat. M fè dèzane konsa. Jiskaske mwen tande la vwa de Lespri ki pale, ki di m ke, Vous qui êtes jeunes, soyez soumis aux anciens. M gade otou de mwen, m ap chache ansyen, m pa wè. Woche a gen direksyon. Ah. Woche a konn kondwi moun, woche a konn mennen moun. Li konn gide moun. E sa fè kenpòt kote w ye, woche a ka kondwi w. Si w vle. Si w vle. Lè m ap chache ansyen m pa wè. Epi mwen fè yon sonj, m nan sonj lan m pa wè moun non men m tande yon vwa k pale ankò. Ki di m nan dezyèm chanm kay frè Amel gen yon apèl nominal k ap fèt. Pote batistè m vini pou m enskri. M pa t ap vini paske m santi m tèlman gen Bondye m pa t ap vini. Lesenyè pale avè m ankò, li montre ke se malèt mwen m fè m vin abite kay pastè Amel. Li pale avè m ankò. Li di m ke pote batistè m vini pou yon kat idantite, pou yon lisans. Pou kat idantite, pou yon lisans. M pa ka ouvè sa yo la. Men anndan woche a, m jwenn tout sa. Èske legliz la konprann sa m ap di a? E m ta renmen w konprann kote woche a kondwi m la. Kote woche a mennen m. Gen moun ki te la k ale. Si m ta di w ke m se eritye Jezikri, ou ka manke konprann. Men si m di w m se eritye pastè Amel, ou ka konprann wi. Ah. M pa konn li byen. M pa konn pale byen. Èske legliz avè m? M pa gen gwo konesans. M pa gen gwo diplòm. Men woche a kondwi m jiskaske l mete m la pou m se eritye pastè Amel. Gen moun ki konn li k te la a k ale. Lè m ap reflechi avèk ansyen frè m yo, ansyen kolaboratè m yo, dèzòm pwisan, dèzòm kapab. Mwen m pa t ap ka parèt nan pye yo. Lè van ap vante, yo tout nèt lage kò yo nan lanmè. Men Leseyè di m, atansyon, bato a, li pa an plèn mè, li pa an danje, li mare sou waf la. Se van k ap balanse bato a, men pa gen anyen. Epi moun ap tchouboum tchouboum la. Èske legliz la la menm? Kounye a la pou m gen pastè Amel kòm apot mwen, kòm pastè mwen, kòm papa mwen ki renmen m anpil. Ah, èske legliz la la avè m? Lanmou pastè Amel gen pou mwen, papa m pa t genyen l pou mwen. E m pa kwè gen yon moun ki gen lanmou genyen pou mwen an. Èske legliz la la avè m? Lesenyè l ap kondwi mwen, li mennen m vè papa mwen, paske li k te ka ban m idantite pou m preche levanjil sa a. K ap di m preche. Moun ap joure m, pa te joure non. Moun rayi m. Moun pa vle wè m, men l ap di m avanse fè. Èske legliz la la avè m? Nan peyi m, timoun pa gade granmoun nan je, paske w ap mouri. Paske lè m leve timoun, se bonjou tonton, bonjou matant. Y ap manje w. Men anndan woche a, depi se malfektè ki te nan zòn kote m ye a Zetwa, m plat tout. O non de Jezi. Anndan woche a, nou plat tout. Gon malfektè k pa pè anyen, ki di l gen kle lavi nan men, tout moun ap tranble devan l. Mwen m di l li pa anyen, m al devan l pou m di l pa anyen, bagay dyab se bagay moun fè nan bwa kote moun pa al, kote moun pa wè, dyab pa sou moun. Jiska prezan li pa ka eyap mwen. Bondye beni w legliz la. Anndan woche a. M di Senyè a mèsi. Paske lè m te nouvo konvèti, m t ap aprann vèsè sa a. Du fumier, il relève de la poussière pour les faire asseoir avec les grands et avec les grands de son peuple. Le Seigneur fè m chita parmi les grands et parmi les grands. Ah, m ta renmen konprann. Gen chita pami gran, men gen chita parmi les grands de son peuple. Paske ou ka chita parmi les grands, li pa bon pou ou. Men fò chita parmi les grands de son peuple. Paske sa pa enterese m pou m ta chita akote Biden, non. Ah, nou pa la avè m. Sa pa enterese m pou m ta chita akote Biden. Pou m ta chita akote prezidan fransè a, sa pa enterese m. Bon, sa m ap jwenn? Sa pa enterese m gen de prezidan dans le monde pou m ta poste fè foto avè yo. Ah, ou la legliz la? Sa pa enterese m. Men le Seigneur leve m, li fè m chita pami gran et parmi grand de son peuple. Pami moun de byen. Ah, èske legliz la la avè m? Pami moun sove. Et le Seigneur, li marye m anndan woche a. Se pastè Amel Lafleur ki marye m, ki fiyanse m, ki marye m. Madanm mwen la. Anndan woche a, l ban m bèlsè sa. E lè nou marye, nou pa t ka anfante. Lè nou pa t ka anfante, m al kay medsen. E medsen voye m fè yon spèmogram. Premye spèmogram m fè a, m a 6 milyon. Daprè syans medikal la, yo di m pa nan batay. M ta dwa 60 milyon oubyen 120 milyon. Dezyèm mwen fè a, m a 4 milyon. 1.4, eskize m, 1.4 milyon. Egzamen yo la, 1.4 milyon. Gon medsen ki di m, ah, m pa nan afè moun. Bon, mwen di m gen twòp. Se on sèl la m bezwen pou m anfante, m gen 1.4 milyon, m gen twòp. On sèl la. Men ni, on ti pas. Misye pitit woche a li. Medsen ki fè akouchman, li etone, gen youn ki te kretyen, gen youn ki pa kretyen, li met men nan tèt. Li di, sa se on pitit Bondye te vle ban nou, l ban nou. Sa k pa konvèti a. Misye grandi nan mitan 40 fibwòm. Anndan woche a. Pou mwen, anndan woche a, tout sa m ye, tout sa m genyen, se anndan woche a. E lè w gade mwen, fò w wè se yon dyaspora m ye. M tout an Afrik, anndan woche a. Èske legliz la la avè m? Pou ta konprann mwen, fò w ta konn kote m sòti, nan ki peyi m sòti. Paske nan peyi kote m sòti, li pa ka bay moun fre jan m ye a la. Paske pa gen sous, pa gen rivyè, pa gen pye bannann, pa gen pye zaboka, pa gen pye sitwon, se pousyè, pye bawonn, salin, salpèt. E se la Lesenyè voye m. Lè m vin la, ou wè m sanble yon moun ki sot lòt bò, non, nan anndan woche a. M ap bwè lèt, m ap bwè lwil. E lè m andeyò a, m pa konnen m andeyò, mwen, mwen m pa andeyò. Lapè Bondye avè w. M nan kapital selès. Paske kote Bondye ye pa andeyò. Kote wa a ye, se la wayòm nan ye. Andeyò a, Bondye avè m. Lapè Bondye avè w, legliz la. Andeyò a, Bondye avè m. Sa k pou vini an, l ap vini. E Lesenyè fè m yon lòt gras. Pandan m te nan lemonn, nan vagabondaj, mwen te gen yon dam ke m te byen avè l. On sèl fwa, m gen relasyon avè l. Aprè sa, nou kraze zanmi, m pa janm wè l, m fè wout mwen, l fè wout li, l pa janm di m anyen, m pa janm konn anyen. Mwen vin konvèti, m ap fè levanjil. M nan mitan yon pakèt pwofèt pwisan, yo pa janm di m anyen. Bondye beni w. On pakèt pwofèt file. M sonje te gon pwofèt n al nan misyon. Gon fig monte yo ban nou. Pwofèt la di n ap montre yo yon bagay. Li pral pran, li di gen yon grenn fig nan fig la ki pa monte, li pral montre yo, nou pran grenn fig la. Bon, di pastè Sonny. Okay. N ap pran grenn fig ki bon an, epi n ap jete sa k lòt pa bon an. Sa k pa bon yo. Sa di ke te gen pwofèt pwisan nan mitan nou. Pa gen moun ki janm di m anyen. M pa janm pran nouvèl moun konsa, m bliye bagay konsa. Sa prèske gen 9 an, Lesenyè revele m ke m gen yon bagay wrong pou m regle nan pase m an Sagalè. M di, kisa? M di, non, m regle tout bagay, m konfese tout bagay, m pa gen anyen, m pa. Lesenyè di, poutan, ou gen bagay pou regle. Lè m pataje sa ak madanm mwen, madanm mwen di li kwè, m di, ou genlè kwè nan bagay sa, paske genlè se vant mwen k plen, paske pou m ap fè yon levanjil konsa pou m prale vè ansyen istwa pase, bagay lè m te payen. M pa alèz ladann, m di madanm mwen, ou genlè kwè nan bagay sa. Li di m kwè a 99%. Lè m ap fè, m bliye bagay konsa, madanm mwen, li raple m sa. Li di m ta renmen w ale pou m konnen sa k gen. Lè sa a, pastè Amel pa t ann Ayiti, m pran telefòn mwen, m rele pastè Amel, m di, men sonj mwen fè, men kijan, men kijan. Pastè Amel di, ale pitit gason m, w a di m sa k gen. Lè m rive, mwen jwenn, mwen gen 2 pitit fi ki gentan gen 20 tan, ki gentan ap fè filo, ke m pa t konnen, ke m pa t janm okipe. Sa m ta renmen w konprann, Satan kache bagay la. Lesyèl tou ap swiv mwen. E si m nan manke granmoun dega, sa t ap rete kache. Lè twonpèt la ap sone, m te ka pa ka monte. E se konsa m konprann li, wi. Paske m gen 2 pitit mwen fè m pa okipe. E gen moun ka ta di m pa t konnen. An matyè espirityèl, pa gen inyorans. Sa k fè m pa konnen? Legliz la, Bondye beni w. An matyè de espirityalite, pa gen inyorans. Inyorans sa e nan lachè li ye. Paske Dye omnisyan. E nou kreye a limaj de Dye, nou gen omnisyans anndan nou. Èske legliz la la avè m? Dyab vwale nou. Lesenyè pèmèt ke mwen jwenn 2 pitit sa yo, mwen pran swen yo, mwen okipe yo, mwen ankadre yo. Donk Satan pa gen sa a nan men l. Èske legliz la la avè m? Donk nan woche a, mwen jwenn tout bagay. Nan woche a, mwen jwenn gras. M tèlman santi woche a fè m chèf, gen de lè m pè pou tèt mwen. M rive an Afrik, pastè Osé k t ansanm avè m wi, pastè Glezil pa la. Mezanmi, m kanpe devan yon polisye nan yon imigrasyon. M ap pale avèk polisye a avèk otorite. M ap bay polisye a verite. Bagay pou yo ta tou arete m. Polisye a ban m lanmen, li di sa w ap di a se verite, ou kouraje. Se aprè m ap reflechi, m di mezanmi m nan peyi moun yo pou m ap pale konsa. Gen yon zòn bò lakay la k rele Ansagalè. Gen anpil moun k ap tande nou la. Mwen monte anwo a, mwen di yo, malfektè zetwa pa ka manje m, m vin Ansagalè pou nou manje m. Si nou pa ka manje m, m ap manje nou. Anpil malfektè k ap anpeche moun viv Ansagalè, kòm y ap tande m la, si yo pa manje m, m ap manje yo. E anndan woche a, yo pa ka manje m. Èske nou la legliz la? M anndan yon fragman de woche ki anndan woche a. M pa konn si w konprann mwen non. M anndan yon fragman de rocher ki anndan woche a. Pou w jwenn mwen, fò w jwenn gwo woche a. Fò w jwenn fragmantasyon woche a pou w jwenn mwen. M ouvè kò m jan m vle sou dyab. Èske legliz la la avè m? M ouvri kò m jan m vle sou dyab. Egalman, egal la, woche a, e pou mwen li ye. Ah, e pa nou. Woche a, e pou mwen. E m ap mande Bondye gras pou l pa kite m frekan pou mwen ret anndan woche a. Paske frekansite ka monte mwen, m kite woche a. Menm jan avèk anpil moun, kounye a la ki pa ka jwenn lèt pou yo bwè, ki pa ka jwenn myèl pou yo bwè, ki deseche, k ap deperi. Men mwen menm, mwen la, m ap bwè myèl, m ap bwè lèt. Que le Seigneur bénisse w. Que le Seigneur fè w gras. Ann nou di glwa a Dye.